Prière du matin du mardi 11 d'août 2020. Adorable Père Céleste, Papa mwen ki nan syèl la, mwen egzalte non w, mwen beni non w, mwen louwe non w, O Dieu Tout-Puissant, merveilleux. Tout glwa, tout louwanj se pou ou menm, Seyè. Ou merveilleux, ou san parèy, ou majeste. Mwen mayifye non w san efè. O omniscient, omniprésent, omnipotent. Tout glwa, tout louwanj, tout onè, tout twòn, tout wayòm apatyen a ou menm pou tout tan, pou tout tan. Amèn. Mwen beni non w, Senyè, mwen egzalte non w. Lè mwen wè mèvèy ou yo, lè mwen kontanple tout gras, tout benediksyon, tout favè ou fè mwen nan lavi mwen, nan lavi pitit mwen yo, nan lavi mesye marye m, nan lavi fanmiy mwen, nan lavi pa m pèsonèlman. Mwen beni non w, mwen egzalte non w. Wi, c'est l'Éternel qui est Dieu. Se yon bon Dye, Dieu d'amour, Dieu de miséricorde, Dieu de compassion, Dieu fidèle. Tout glwa se pou ou. Mwen renmen w Jezi. Mwen adore w Pè Selès. Nan bon maten sa, mwen egzalte non w, mwen kontanple grandè w, o Dieu d'amour. Mwen kontanple tout favè ou fè mwen. Mwen kontanple gras ou fè mwen pou m wè yon nouvo jou. Ou te pwoteje m pandan tout yon nwit kote m te antre nan yon pwofon somèy ki sanble avèk lanmò. Ou pa t pèmèt ke ènmi an fè kou sou mwen. Ou te pwoteje m, ou te dirije m, ou te gide m. Ou te pale dousman swa nan zòrèy mwen pou montre m lavi m, pou ede m avanse pi devan espirityèlman. Mwen beni non w, mwen egzalte non w pou sa. Mwen di w mèsi pou limanite antyè. Mèsi pou gras ou, mèsi pou chak paran ou pèmèt ki te dòmi e ki leve maten an, ki gentan sòti e sa ki pral sòti, sa ki sou wout, sa ki gentan rive deja nan ouvraj yo pou yo chache pen kotidyen pou fanmi yo. Mwen di w mèsi Seyè, ou se yon bon Dye, Dieu de miséricorde, Dieu ki pouvwa a. Tout glwa se pou ou menm. Mwen di w mèsi Seyè pou tout aktivite ou te pèmèt mwen te reyalize nan jounen yè la. E maten an, mwen apwoche devan twòn de gras ou pou mwen remèt ou jounen sa, pou mwen mande w, avèk konpasyon e mizèrikòd ou, dirije m e akonpanye m nan tout sa m ap fè, Seyè. Lè m ap pale, Seyè, pale avè m. Lè m ap mache, mache avè m. Lè m ap panse, panse avè m. Lè m ap reflechi, lè m ap aji, mwen ta renmen ou la, Seyè, pou fè tout ansanm avè m. Pa kite m sèl. Mwen kwè nan ou menm. Mwen konfye m nan bonte ou. Mwen konfye m nan direksyon, nan pwoteksyon beni w. E mwen remèt ou tout jounen an, ke w va pran kontwòl tout bagay, ou va kouvri nou avèk prezans Sentespri ou. O non de Jezi. Amèn e amèn. Tout glwa se pou ou, Seyè. Mèsi, Dieu d'amour.